So, youn nan bagay ke mwen menm te gen, youn nan bagay ke m te gentan gen nan ide m tou, pou mizik sa, m te vle build momentum nan. So, se tankou ke m te bezwen moutre Wendy k ap, you know, ki nan Dubai, sa vle di se li menm li ye. Ou wè sa m vle di la? So, pandan se tan ke l ka parèt andedan club sa, apre club sa, l al nan yacht sa, apre yacht sa, se tankou ke on journey. Ou wè sa m vle di la? He's living the life. Yeah, on vi de luxe nan Dubai. Dubai se luxe. Yeah. Dubai de So, but at the same time tou, m te bezwen build momentum nan. So, pandan se tan ke nou ouvè kòmansman, ok, pandan se tan l chita, epi dam nan vin bò kote l, vin pale avè l. Now it's the time to, you know, get the day started. You know, so, you know, just build momentum nan konsa, konsa, epi apre sa, moutre bato a, apre bato a kounye a, let's get something like Too Fast and Furious, because nèg sa yo, yo wout, yo gen machin, you gotta show the cars, man. Yes, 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 So, of course. Epi pou travay avèk moun yo, li te osi pa twò difisil paske yo pale anglè. Ou wè sa m vle di w la? Epi avèk rechèch ke nou te vin, you know, nou te vin fè tou, epi nou vin wè ke, you know, men avèk ki pwodiktè nou ta prale, epi ki moun ki ka ede nou travay plis. Paske gon on lòt pwoblèm ki te vin gen tou, the time difference. Paske pwojè sa. Wi, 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 pou kominike anvan de deplase. Egzakteman. Se yon pwojè ki anpil sakrifis fèt ladan, paske lè ke pou mwen menm lide sa m bò, menm moun sa yo gentan ap dòmi. So, senpman kominikasyon avèk moun sa yo te yon pwoblèm li te. So, e m di team nan mèsi anpil, anpil, anpil efò vrèman vre avan nou menm deplase. Menm lè nou rive lòt bò a, kote w byen, se premye fwa ou pral rankontre moun, ou pa konèt moun. So, Wi, men sou ki referans ke w te jwenn pwodiktè Dubai la? Se yon moun ou chache sou entènèt oubyen moun ki refere w? Wi, wi, sou entènèt. Nou chache sou entènèt, you know, Instagram, you know. Nou gade travay yo fè deja, bagay sa yo? Yeah, mwen travay yo fè deja, tout sa yo. Ok, you know what, moun sa nou kapab trust li, ou wè sa m vle di w la? Nou voye email, Instagram, tout bagay sa yo nèt, epi nou pale avèk yo. You know? That's good. That's good. Kounye a, ann pale de outfit yo tou. Sa vle di, nou non sèlman flex location, kote n ap, kote Wendy ye, but fason ke misye abiye, bijou ke l mete tou. Yeah. Tout bagay sa yo, se Dubai nou jwenn yo. No, to be honest with you, Wendy style, m pa konnen si Wendy gen yon lòt moun ki stylist li, but Wendy vini ak tout swag la. Wendy vini ak malèt li. Tout swag la. Misye vini avèk tout swag la. So, blòdè a konn abiye, blòdè a vini ak tout swag li. Se pou sèl bagay l ap plede di m, li di, yo, bon bagay, di m kisa m ap bezwen pou m ka make sure. M di, yo, just voye moute paske se yon bagay kale, you know, kale frechè w, kale kò w li ye. Epi egzakteman, misye chwazi on outfit, you know. M byen kontan ke w di sa. Chwa sa yo. Men gon kòmantè m te fè, maybe petèt si m te gen enfòmasyon sa m pa t ap fè l. Oubyen si ou menm ou fè l avèk premeditasyon, nan sans ke sometimes sèn nan match outfit misye yo. Ah wi, wi, definitivman, yeah. Pale m de sa. Paske sa ke nou fè tou, nou te gentan gen yon storyboard. So storyboard la, nou gentan di, ok, you know what, n ap fè yacht. So, once te gentan fin fè script la tou, m voye l ba li. So, lè ke m voye script la ba li, sa vin ede l tou li menm. So, m pa konnen si ke l gon stylist lòt bò a tou, avèk nenpòt moun li travay tou. So, sa vin ede l plis kounye a vin chwazi, ok, men tèl bagay, men tèl rad, men tèl rad, men tèl rad. Ou wè sa m vle di w la? But, yeah, paske pa egzanp, lè nou mete de Ferrari yo, epi misye ap chante devan yo, misye gen jacket Versace wouj la, but gen yon fast car ki wouj tou, so, wi, wi, definitivman. Yeah, yeah, definitivman. Lè w pran misye ki genyen chemiz nwa e blan sou li an, epi nan do l, tout kay yon ti kras prèske menm koulè sa, li match sèn nan e vizyèl la bèl. Egzakteman, egzakteman. Yes, avèk tout sa yo vrèman vre, so, kèk fwa tou, of course, lè ke nou on set, you know, nou ka toujou di, ok, ann mete sa pito, ann mete sa pito, things like that. But the good thing is, lè ke ou travay avèk yon gwoup de moun ki kreyatif tou, sa vin ede w. Se tankou ke ou gen youn pou de, ou gen de pou de. Paske tout team nan, yo te vin di, ok, you know what, ann fè sa pito, ann fè sa, ann fè sa. So, paske mwen menm, espesyalman tèt mwen te gwo vrèman, wè sa m vle di w la. Pou ap kontwole tout bagay sa yo, so si ke ou pa gen yon bon asistan, ou pa gen yon bon pwodisè, ba yo, kenenpòt ti bagay ka deranje w nan moman. You know? Jisteman. Oh, ok, good. Kounye a, kite m, m pral fè w fè pòtpawòl Wendy la, si w vle. Èske nou te konsyan oubyen nou te vle oubyen it was the goal, se te kòmsi videyo sa a, se yon statement ke n ap fè avè l? Yeah, definitivman. Definitivman. E sa n te vle fè? Paske videyo sa, ou kapab wè, e pa yon videyo ki shoot yon sèl jou li ye. Videyo sa shoot 4 jou. So, tout take yo diferan jou. Diferan jou. So, sa vle di, se yon videyo, lè ke Wendy rele m videyo, Wendy di m konsa, wè sa, se li li ye. So, se sa. N ap mize gwo sou li. N ap mize sou li. N ap mize sou li. So, sa vle di nou pran plis tan ladan l, epi of course, ou ka wè investment yo plis ladan l. So, sa, li, m pa kache di w, sa te ban m anpil tèt fè mal. Wè, paske kounye a, misye lage defi a nan men w, nou fin shoot, kounye a se editing nan, gen defi ladan l. Ah wi, wi, gwo defi, gwo defi. Pou m pa kache di w, pou m edite videyo sa a, m fè 2 semèn ap edite l. Wow. 2 semèn, paske sa k vin pase, si ke m moutre w tou nan computer m, se youn nan editing, kounye a lè ke m ap gade editing sa, li vrèman kole nan computer a. Si tèlman gen layers of editing. Wow! Layers of editing. Paske nou menm, sa ke nou te lwe a, nou te lwe l jis pou kont nou. Sa vle di nou te lwe l pou kont nou pou tout jounen an. Paske si ke n ap fè shoot la, nou pa ka, ou pa ka gen lòt moun andedan l. Yeah. Donk, pou mwen menm, m panse, pou jounen an, se yon bagay ki te ka nan 5 a 6 mil dola, m panse l te ka evalye an kòb ameriken. Wow! Yeah. Ok, sa se pou yacht la. Yeah. Epi answit, an pasan, jan w ap di an, si w pa t gen pwodiktè a, drone shot ke w fè de yacht la, ou pa t ap ka fè yo. Ou pa t ap kapab. Paske, wè, gen yon lè tou, bon, gen de menm kote pou nou choute nan yacht la, pou nou mete drone nan anlè, yo pa t dakò. Sa vle di nou oblije ale pi devan. Ok, wi, wi, ou pa ka pre building yo nan sans. Ou pa ka pre, wi, ou pa ka pre building yo. Bon, èske ou wè menm nan kòmansman shot sa ke wè ke entwodiksyon lè ke drone nan ap vini an? Bon, m pap kache di w, yo menm desann drone misye a, drone producer m nan. Oh, wow! Oh wi, yo vrèman straight. Yo vrèman straight. So, e gen plizyè lòt shot tou m te menm gen, you know, nan storyboard la ke m te fè. Lè ke yo fin desann li, nou vin oblije pa t ka fè l ankò. You know? E paske lòt bò a, yo, sa k rele sekirite a, sekirite yo on point lòt bò a. You know, so nèg yo pa kite w slide with nothing. No, of course. Paske se pa, epi kiyès ou ye? Se pa film Hollywood ou vin fè, ou pa pote gwo lajan nan city a. So, y ap shut down ou anytime, man. Anytime, anytime, epi bon, gon stil de sistèm nèg yo gen kounye a, yo ka pran drone ou, yo menm pote l ba tèt yo kounye a. Jisteman, vwala, vwala. E yon vil ki hotman touristik konsa tou, ki gen rapò avèk privacy, vi prive moun. Privacy, oh yeah, yeah. E, ou konprann, so, li difisil. Vrèman, vrèman difisil. Vrèman, vrèman. Èske sa se pi gwo pwojè ke w travay, piske w travay avèk lòt atis nan lòt endistri? Wi, wi, m te kapab di sa se pi gwo, pi gwo. Paske sa, m santi ke se mwen menm e se konpayi m nan tou ki te 100% sou li. Ou wè sa m vle di w la? So, m santi ke, yeah, so far, that's the biggest. That's the biggest. Epi se yon eksperyans tou, eksperyans lan avèk tout sa yo vin, li plis ke sa. Malgre gen lòt atis ke m travay avèk yo, m fè plizyè lòt bèl pwojè avèk yo, but sa, senpman jis imajine ou andedan Dubai, w ap kouri tankou moun fou, gen de bagay w ap bezwen.